pa konn lè Sofia vini, kisa l ap jwenn lakay la pou l manje. Nou sot nan jaden, nou sot chache vye bèt yo la. Bagay gaye lakay la. Tout bagay se mwen menm. Konpè! Ah, wi, kijan bagay yo ye menm? Kote nan zòn nan la? Ah, m tande w ap pale ou sèl, ou konnen m ap vin la. Kouman jounen an ye? Premye nèg la ap swiv. Nèg la ap swiv. Ok, ok, ok. Kijan timoun yo ye? Yo pa twò pi mal? Non, Sofia e lekòl, li pa twò pi mal. E madanm nan, e madanm nan kijan l ye menm? Bon, li la, ou konnen. Kounye a m sot ap pale la, m di lè Sofia vini m pa konn sa l ap manje paske ti grenn pwa m pral vin nan dife. Konnen pou m al chanje bèt, pou m sot travay, pou m mete. Rete, sa w ap di la, sa w ap di konsa? Bon m konnen w gon fi ansanm avè w nan kay la, kot madanm ou? Non, li la, men se e pou moun ki konn nan kozay nan dife. Rete mezanmi. Anben w pa bèl gen pita, konsa bon, si w gen yon fi la ou pou fè tout bagay sa ou pa bèl gen. Non, ou konnen. Ou konnen kounye a, se medam yo kounye a, se kèk nan yo kay nan dife. Se pou sa m ap gade si m te ka jwenn yon vye bòl, men m poko jwenn. Bagay sa pa gen sans, bagay sa pa gen sans menm. Kounye a lè ti pitit la vin sot lekòl, kisa l ap vin manje? Bon, l ap oblije, sa l jwenn l ap pran. Bon, pou di sa l jwenn la, mwen pou mete pwa nan dife, pou di men yon ti grenn pwa li ta mete ti grenn sèl la. Pase ban m di w. Lè w gen yon timoun sot lekòl, li gon fwa m ap sot lekòl lè m ap fè twazyèm ane fondamantal. Lè m rive lakay la m pa jwenn manje. Lè pandan m nan wout la ak tout timoun yo, ou konnen m nan kòlonn. M pa santi grangou a. Men lè yo vin separe m, m ale lakay mwen. Lè m rive lakay la, kriye, dlo pete. Tèlman m santi mwen grangou wi. Ebyen sa l oblije fè la? Wi. La te gen de twa grenn ze m pa konnen. An gen de twa grenn ze la, la mete bouyi anba ti grenn pwa a toujou. La peze kè l. Se chaje mezanmi. Lè w pa fè kapòt la ap vini oubyen bon kilè lekòl la ye menm? Li prèt, bò 3 zè, li prèt pou vini. Ah, ok, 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 ok. Cheri, se pou pa rantre. Mezanmi, kòman nou ye isit la? Ah, ou konnen nou la, n ap swiv. Ou gen la konpè. Ah, ou konnen nou la konpè, n ap swiv. Nou ka fè ti chita pou nou fè ti pale. Mezanmi, maten ou soti paske m wè ou pa mare a nan men tou. Depi maten, m deyò la, kounye a m rantre la wi. E pou nou kòman nou ye? Ou konnen nou la, m vin la m pa jwenn anyen nan kay la, m wè se konpè a k ap di premye tou pa nan dife mezanmi. Non mwen m pa t la e kounye a m rantre mwen menm. E mwen avè Sofia ki fè manje lakay la. Men li pa fè sans, li pa fè sans konpè. Li pa fè sans pou fè ti manje pou konpè a pi jwenn ti manje, manje lè timoun nan sot lekòl. M fè manje lè m la, men lè m pa la. Y ap oblije pran l konsa. Li pa bon konsa, an bon soti, fò w fè tout mwayen posib pou fè yon ti bagay kite pou yo, ou konnen. Fò yon ti dam nan al lekòl. Konpè a, li nan vye bèl li tout kote, li pa ka fè anyen li sèl. M konnen Sofia prèt pou parèt la, m pa konn sa m pral di lè l vini. Non, ok, ok. Gérald koupe. Koupe Gérald. M pa konn sa m pral fè. Bon, menm mwen m pa konnen tou. Bon, Bonswa pa. Bon, kijan w ye pitit mwen? Bonswa pa. Kijan w ye ti pitit mwen? Kijan w ye ak lekòl la menm? La m poze. E ou menm jèn fi sa, pa parèt wap salye moun yo pa salye m. Jèn fi? Non paske w parèt wap salye moun yo pa salye m. Kisa ou pa regle anyen nan kay la non. Ou pa regle anyen. E pa manman mwen ye Sofia, kòman wap pale avèm konsa? Manman m? Ki kote w pase w manman m nan? Gad de zen mesye w manman m, ki kote w pase w manman m nan? Di m, di m byen non. Ou bèlmè m, ou pa manman m tande. Ou konn manman m. Sofia ou la e mwen menm kap okipe w, se mwen kap fè manje pou w kap lave pou w, ou fèt pou w respekte m. Sofia kòman wap pale avèm konsa? Ah men zen. Ok, ok, ok silans. Ey papa ban m poze w kesyon. Di m ki kote w te jwenn a ranvwa sa? Non Sofia, ou konnen manman w te deja mouri nan move kondisyon. Si m ta di w move kondisyon an, m pa ka fin pale w nan kisa li te mouri. Men m ranplase fi sa kòm manman w. Manman m? Wi. Kijan manman m sa? Manman m mouri epi tou ou ranplase l kòm manman m? Li bèl menm menm manman m. Oh gad de zen. Non, sèl pouse li pa pouse w, men se manman w ye. Non li pa manman m. Lakay la, li manman w. Li pa manman m. Men konpè pa rantre nan koze moun konpè si tout kwa ki pap fè anyen pou li konpè li pa gen dwa pi bay valè pou nou konpè paske sa pa fè sans konpè. Men M sot lekòl e mwen k pou fè tout travay li pap fè anyen e sèlman pran telefòn li Kounya w parèt la wi Sofia. Konpè yon bagay konsa se dife pou tenyen konpè w pa dwe mete gaz nan dife a konpè se pou ede l. Non Sofia ou fèt pou respekte m paske m nan kay la m gentan manman w deja. Konpè jan de bagay sa yo pa bon konpè paske imajine lè w soti lekòl ou chita sou ban lekòl wap plede etidye konpè li pa fè tan konpè se dwa pou fè manje nan kay la. Wi konpè m konprann sa w di a men men w ta tann lè. Anben si w te konprann la ou menm ou konpè sa se ou menm kap bay Sofia pye pou l bat mwen nan kay la. M pa di lap bat ou men si w fè bay pi bat ou li ka bat ou wi. Non se ou menm kap bay Sofia pye pou l bat mwen nan kay la e pa konsa se pa konsa Sofia tou parèt lap salye tout moun li pap. save. Epi ou menm ou la w bay, w ap mete dife. Nou menm moun sa yo, tanpri yo te ban nou fiyèl pito, pa t janm ban nou fiyèl. Ou ta rele Sofia konpè, ou ta pale avè Sofia, ou ta desann dife konpè. Ki, oh, oh, oh. Anben, pa gen pwoblèm non, kòm mwen nou bay, kòm mwen pa nou Sofia, bay Sofia, bay Sofia pye nan kay la, m ap kite kay, m ap kite kay la ba ou ansanm avè Sofia. M ap kite l ba ou Ale, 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 ale. M ap kite l ba ou menm ak Sofia. Ale. Konpè pa fè sans konpè. Ou konprann konpè. Sa vle di lè timoun sot lekòl se pou li jwenn yon ti bagay li pran konpè. Li pa fè sans. Wi konpè, sa w di a se vre men ou pa te dwe. Nan figi papa m li menm nan. Ou pa te dwe di bagay la devan madanm lan konpè. W ap fè m pèdi fanm lan konpè. Wi konpè men konpè fò w ka rele madanm lan ou pale avè l. Men ap di sa an sekrè la li pa tande. Wi. Li pa fè sans timoun se timoun konpè. Wi sa w. Men konpè bon e m p ap twò rete paske m gen m rive anba kot lanmèsi a. Ok ok. M ap rive anba. Ok, wa salye lòt moun yo. Konpè pa fè bagay yo konsa ankò konpè. Wi, di konpè lanmèsi voye bonjou. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok konpè. Ok. Bon.